M ap di bonjou avèk tout moun ki pral gen chans gade videyo sa a. Men yonn nan fason nan maten lè w leve, olye w pran yon bwat cornflakes avèk lèt pou w manje, depi w ap manje cornflakes chak jou, se plis sik w ap mete nan kò w. Depi w ap bwè lèt chak jou, se plis kolestewòl w ap mete nan kò w. Men kòmansman jounen an, sitwonèl, fèy mant, gwo ten, yon ti fèy kowosòl. Ann swiv videyo a pou nou wè kòman te a pral fini. Anvan nou bouyi fèy yo, pa bliye lave yo. Men kòman te a ap kontinye wi. La, nou ekspoze te nou an yon tas. A se yon gwo tas. Kounye a la, m ap mete yon kiyè siwo myèl ladan l. Lè n ap mete l, pa mete twòp siwo myèl. Sik la, si nou te ka pa sèvi l ditou, pa sèvi l. Men kòman mwen pral pase jounen m. Ou menm, di m nan ki peyi ou ye, kòman w te leve maten an, kòman w te kòmanse jounen w. Nou te mete sitwonèl, nou te mete fèy mant ladan l, nou te mete yon 3 fèy kowosòl, epi nou te mete yon ti fèy gwo ten. Fig bannann mi, yon ti wheat bread, lè w fè maladi sik, men pen w dwe manje. Epi l gen yon ti manba pistach ladan l, yon siwo myèl. Bonne journée à vous tous. M salye tout fanatik mwen yo. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Abòne, pataje, kite yon like.